Bonjou, bonswa a tout moun ki sou chanèl la. Si w gentan abòne, n ap di w mèsi, e si w poko fè li, n ap di w pwofite abòne. E pa bliye klike sou klòch notifikasyon pou pwochen videyo yo pou w ka konnen. E lè w fin gade yo, pataje yo ak zanmi w sou Facebook e toupatou ki posib. La n ap gade kote Keke pran DP a kòm yon boukliye pou l te ka rive sove lavi pa l. Ebyen, misye fè kèk pa ansanm avèk DP a. Kou misye rive yon kote l santi l ka sove, misye libere DP a epi li lage pye l. Ebyen, se konsa nèg yo fè kèk katouch dèyè misye. Men yo pa rive pran misye. Epi nèg yo deside fè DP a monte machin li pou l ale paske zòn nan vin danjere, nèg yo oblije fè misye lage pye l. Aprè Roody te fin anlve Donaldo ebyen misye deside rele Astrid poul mande lajan. Ebyen misye bay tout adrès kote pou Astrid vin jwenn avèl poul ka bay lajan an on fason poul libere Donaldo. Ebyen misye pa konnen l tou rann Astrid sèvis. Ebyen Astrid li menm ki toujou mache a zam li, li di l pral montre misye si li menm se pa li menm ki rele Astrid la ankò, li pral fè misye konn moun, ebyen li pral pete bal nan bouda misye. Men sa son bagay nou ta dwe swiv pou nou wè kisa k pral pase. Èske Astrid ap bon sou misye oswa misye ap bon sou Astrid? La nap gade kote 2 fo limena pran nan yon fotograf bò katedral. Kote yo peye misye yon pakèt pil lajan pou bèl foto ebyen misye se nan lari l vin avèk medam yo kote bout blòk, bout sesi. Li di medam yo pa enkyete yo lap fè foto a la epi lap retire tout vye background sa yo. Sa nou konnen li posib tou. Men se nan fè raketè misye nou wè Keke rive sou misye, Keke di misye kanpe tout bagay. Ebyen Keke rale zam sou misye, li pran aparèy foto a nan men misye. Ben konsa medam yo rive fè zewo. Men misye tou li fè zewo tou menm si medam yo te bal lajan men li pèdi aparèy foto l la. M pa kwè lajan medam yo ka rive achte aparèy la. Epi lè medam yo ap fè bri sou misye, misye di mwen pèdi tou m pa gen anyen m ka fè pou nou. Sa son egzanp pou nou konnen pou nou pa peye raketè, ale yon bon kote lè nou bezwen jere afè nou. La nap gade Prepre ansanm avèk FH kap pale sou dosye Didro a. Ebyen FH fin di Prepre tout bagay kote li di misye ke mwen bay Didro mesaj la poul chache lòt moun nan ba nou. Ebyen Prepre nou menm nou konnen kijan misye toujou kanpe. Li di si misye pa bay moun nan ebyen misye ap pase. Men kòm misye se zanmi FH, FH toujou ap fè yon jan poul kouvri misye. Kote lap di misye te ansanm avè nou, nou pa ka fè bagay yo konsa. Men Prepre di li menm li pa nan tenten paske l pa pral nan pwoblèm a dyab la pou moun. Si misye pa ka fè bagay yo misye ap pase. Ebyen la nap gade kote Fanfan ansanm avèk lòt espri an ap mache. Fanfan kòmanse ap plenyen, li di li fè twòp pakou. Ebyen espri an di misye sispann plenyen, an nou kontinye fè wout la, fòk kontinye avèk antrènman yo. Ebyen se konsa nèg yo pral brake sou Prepre ansanm avèk FH. Ebyen jan bagay la ye la pral gon gwo dyèl, gwo konba pral mare. Ou menm ki pa ta renmen rate anyen se ret branche pou pa pèdi zo konba sa ki pral genyen an. Pral gen bagay, pral gen bagay. Map di mèsi a tout moun ki tap gad videyo sa, ou menm si w potko abòne, pwofite abòne avèk chanèl la. Ou menm si w te abòne deja, kontinye gade videyo yo e pa bliye like yo epi pataje yo toupatou ki posib pou plis moun ka tonbe sou chanèl la. Kanta mwen, nap wè nan yon pwochen videyo.